Guy Wewe radyo a, swa nan politik, swa nan espò, swa nan kilti, nan nenpòt sa l ye a. Nou pa fè nouvèl, se pale n pale ak moun yo, se rejwenn nou rejwenn moun yo nan chak sektè, nan chak zòn kote yo ye pou nou jwenn reyalite a. Koze eleksyon ap pale depi bon lontan, nou gen yon sitwayen ansanm avèk nou, yon sitwayen ki angaje pou n fè yon ti pale de koze eleksyon an, èske eleksyon posib nan moman sa ke n ap pale a, sitou avèk mannigèt, mannèv nou wè nèg y ap fè pou di nou ap gen eleksyon nan fen ane a, ke n ap di bonjou Beauvoir. E bonjou Kalojid, e m salye e radyo Guy Wewe, e m salye e kameramann nou. E jodi a nou la pou n fè yon ti pale de eleksyon. Nou pral pale de eleksyon, i genyen pwosesis pou moun pase enskri pou vini kòm elektè pou ka vote nan pwochen eleksyon yo, ou pase enskri deja, e kòman ou wè pwosesis sa, kòman ou wè mouvman sa? E an fen kont, e vrèman vre, ta sipoze gen eleksyon ane a. Men nou di eleksyon pa posib paske jan sitiyasyon peyi a ye a avèk wout yo ki pa debloke avèk moun ki kite zòn yo e nou di sa nèg yo ap fè a se yon masak yo ap fè sou pèp la ankò. Swadizan se yon eleksyon yo ap fè men se yon seleksyon ki pral avantaj nèg yo. Paske jounen jodi a la kòman w fè ap mande eleksyon pou w pral fè eleksyon e moun Gran Sid gen difikilte pou yo al lakay yo. Moun Gran Nò gen difikilte pou yo al lakay yo. La Dèlma 6, m pa ka desann Dèlma 6 a pye. E moun Laplèn ti Kildesak yo, ki kote yo pral vote? Mwen, yon grenn bagay mwen ta konseye nèg yo, e pouvwa ki la, men kòm se yon pouvwa ilegal, se yon pouvwa ki inefikas, e nèg yo pa gen oken mannèv de pouvwa pou yo konvoke pèp la al nan eleksyon, paske pouvwa se yon pouvwa ilegal li ye. Men ou konnen dirijan an Ayiti, m pa vle di nou restavèk, men ki sanble OEA foure bouch li nan bagay la, e mande fòk gen eleksyon nan peyi a, e nèg yo, tout mannèv ki ap fè la, se pwouve ke eleksyon ap fèt. E ki lide pa w sou sa? E kesyon, sa m ka di sou kesyon OEA a, n ap di nou gen dè zane depi OEA ap fè fè a la. E ak nèg sa OEA vin chita a, se nèg ki esklav, se menm nèg yo, li vin pase lòd. Sa vle di si nou pa ka ap tande se OEA ki pou vin di nou men kilè n ka fè eleksyon. OEA ba nou ensekirite alimantè, li ba nou ensekirite jeneralize, li ba nou ensekirite, li fè n kite lakay nou, n pèdi tout teritwa nou te ka genyen. OEA ba nou sa k rele gang anndan peyi a. Jounen jodi a, depi w wè OEA mete l ansanm avèk yon gwoup moun pou l di l ap vin fè eleksyon, ou mèt kwè nèg yo gen se yon avantaj pèp ayisyen an. Ann fè yon miz an kontèks, ann ba yon esplikasyon plis sou bagay la. Lè w akize OEA de tout sa yo, kòm se li menm ki mete ensekirite alimantè a, se li menm ki mete gang yo tou nan peyi a, nan kawo sa ke n ye a, ki esplikasyon ke w ka bay? Kijan w ka esplike ke OEA li menm foure nou nan katchouboumbe sa a? E sa ap fèt depi 2004, se menm moun sa yo ki te leve kont prezidan Jean Bertrand Aristide, ki te di Jean Bertrand Aristide pa prezidan pèp la, yo fè pèp la leve kont li avèk lajan yo gen, avèk mwayen zam yo gen nan peyi a, e yo kraze eleksyon nou te genyen an 2004 sou Aristide. E n ap raple pou ou, nèg blan ameriken sa yo, nèg ti blan pòv sa yo vin ann Ayiti ki vin fè milyon yo sa, nèg sa yo pa janm renmen prezidan pou pèp ann Ayiti. Yo vle, tout prezidan yo vle genyen, se prezidan pa yo. Moun yo ka rale zòrèy, moun yo ka di ban m èpòt la, ban m ladwàn nan, ban m tout teritwa nou genyen, min nou yo, se a moun sa yo yo fonksyone. Sa vle di, e sa fè nou wè jounen jodi a, e Alix Didier Fils-Aimé, se vrèman, se travay OEA l vin fè avèk travay lòt blan je vèt yo. Paske e pa yon travay pèp ayisyen. Si Didier te vin fè yon travay pou pèp ayisyen, li t ap fè eleksyon, Didier pa konsa li t ap fè l. Se sèl premye ane mwen wè pou moun al vote fòk ou gentan al enskri e pou al vote. E sa nèg yo ap fè a yo konnen l. Lè w wè nèg la al fè moun nan al enskri a, tankou w wè gen moun ki kandida ki fè moun nan al enskri, sa w konnen l fè? Li fè vòt, li fè moun yo voye fich enskripsyon an ba yo. Sa w konnen yo fè? Yo tou ale, yo konbine tout fich sa yo, epi yo gen yon moun ki nan ONI, yo di yo men konbyen, nan KEP a, yo di yo men konbyen vòt yo gentan genyen. Sa vle di depi eleksyon an fèt, moun sa yo gentan kanalize. Daprè w se tankou yon eleksyon ki deja fèt la. Se yon eleksyon ki deja fèt deja. Epi nèg yo ap fè sa kòm magouj pou yo moutre w tout bagay. Paske tout enskripsyon wè nèg yo ap fè a, se vòt yo ap kontwole. Èske w konprann? Kouman w fè yon nèg ki nan pouvwa, se li k ap òganize eleksyon pou l jije pati ankò? e nèg yo gen pati politik, yo gen moun ki kandida pou yo voye kòm prezidan. Ekoute, yo moutre nou avantaj ki genyen, poukisa li bon pou fè jan de enskripsyon sa, se pa rapò avèk kantite moun ki deplase, ki kouri kite kapital la pou ale nan vil pwovens yo, sa ap fasilite yo vote nan zòn sa ki pa t zòn yo. Leta li menm k ap di l ap fè eleksyon an, l pa ka met pwent pye l Site Solèy pou l al fè moun Site Solèy yo enskri pou yo vote, e dotanplis menm la Belè, Leta a pa ka prezan pou l al fè moun yo enskri. E lè w pran Laplèn Ti Kildesak, lè w pale de Santo, lè w pale de Bon Repo, lè w pale de Wozanbè, lè w pale de Savon Blond. Bon, nou prale la ankò. Lè n di Kenskòf, lè n di Bèlfotèn, dezyèm, premye, dezyèm, twazyèm Bèlfotèn, ki kote yon moun pral pase pou al fè kanpay premye, dezyèm Bèlfotèn? Mwen aprann pandan gen tout pwosesis sa a, la a, gen gwo dega k ap fèt sou zòn Kenskòf yo anlè a. Yè swa, nèg Gresye yo ap kraze yon zòn ki rele Mòn Chandèl sou lè w pral Leyogàn. Nan ki peyi nèg yo prè pou fè eleksyon? Mwen, m wè sa k ap fèt la la, se demagoji. Kòm nèg yo se yo ki mete moun nan bank santral, nèg yo bezwen leve yon lajan, yo gen moun nan finans, yo bezwen leve lajan. Nèg yo ap leve yon lajan pou yo fè yon dènye kòb, men se pa anyen yo ap pote kòm solisyon. Paske solisyon peyi a nou pa ka pote l avèk Didier Fils-Aimé. Paske Didier Fils-Aimé ilegal. Depi aprè depa CPT, Didier Fils-Aimé pa chèf. Kòm nèg yo se yo ki gen monopòl la, yo kenbe leta a, yo pran leta an kou, yo pran leta an kidnapin, se yon leta yo kidnape. Sa vle di, pa gen youn nan nèg sa yo ki ka konvoke pèsonn moun al nan eleksyon. Se pou la premyè fwa wi, yon minis pa pase devan paleman pou tande l pral konvoke yon pèp wi pou l al nan eleksyon. Sa se yon ensilt ke l ye. Men pwoblèm nou gen se paske nou pa moun. Pa gen Ayisyen ankò. Si te gen Ayisyen, depi avan yè kot OREA ye a, yo te dwe al kraze tout kote sa yo. Ak tout Didier Fils-Aimé te dechouke yo nan peyi a. OREA p ap vin regle anyen k serye pou nou. OREA e sòl ba nou an la, e sèl li yo ap toujou ba nou. Paske si OREA di l se zanmi nou, ann pran yon egzanp ki trè klè. Kounye a la, men Etazini ap depòte yon pakèt Ayisyen voye ba nou. OREA pa ka di yon mo ladan l? Èske OREA pa ka di kenbe moun sa yo paske Ayiti gen pwoblèm ensekirite? Lè l ap voye moun sa yo vini, Sendomeng ap voye moun sa yo vini, sa vle di li pa ka pale a Sendomeng? E pou m moutre w nou pran nan konplo, konplo sa a, nou pran nan pwòp di moun ki di yo se Ayisyen, ki pa Ayisyen vre, ki gen san blan an nan san yo. Jodi a, nou menm, antanke sitwayen, antanke jèn gason k ap fè politik anndan peyi a, yon sèl bagay n ap di pèp la, ann leve kanpe. Si n pa leve kanpe yo ap tiye yo nou tout, paske plan nèg yo e pou yo touye n yo ye. Kounye a, ki konsèy ou kab pote pou lòt sitwayen ki gen pou gade entèvyou sa a? Èske li enpòtan pou yo pase enskri? E si eleksyon an ta rive fèt, èske ou ankouraje yo al vote e pou mete yon moun, bon, m ta di lejitim sou pouvwa a, men malgre jan ou sot esplike, se tankou se yon eleksyon, se yon seleksyon k ap fèt, se pa chwa nou yo vre k ap pase. E sa k ap fèt la, e pa pou nou l ap bon. Peyi a merite eleksyon. Aprè 10 an, pa gen eleksyon anndan yon peyi, e nou pa ka pale de enstabilite. Pa ka gen eleksyon san sekirite. Pou gen eleksyon fòk gen sekirite. Nèg yo nan manti avèk nou. Kidonk ou ta swete nou fè yon 2 zan, 3 zan ankò pou nèg yo chèche e mete sekirite nan peyi a anvan eleksyon fèt? E nou pa bezwen tout 3 zan. Sa k ap fèt la la, si boujwa kowonpi nou gen la yo pa t ladan l, leta kowonpi a mare sosis avè l pa t ladan l, se yon pwoblèm ki te ka rezoud nan 6 mwa, pwoblèm se pwoblèm ensekirite peyi a. Ou wè m ba l anpil tan. An 6 mwa yo te ka rezoud li. Kòm li bon pou yo, se avè l machin represyon ap fè kòb, se avè l tout bagay ap mache nan peyi a, nèg yo kontinye ap fè l mache. Men se pa paske nèg yo pa ka bay sekirite anndan peyi a. E mwen menm, m di tout moun sa, depi gen yon eleksyon onèt, kredib k ap fèt nan peyi a, tout sitwayen dwa al fè dwa sivik yo kòm sitwayen, ale al vote yon moun yo deside ki ka vin reprezante yo nan peyi a. Men, sa k ap fèt la la, e nou mèt kwè l, ke n al enskri, nèg yo vle fè pike kole a, yo ap fè l. Ke n pa al enskri, yo ap fè l. Men yo ap fè l san nou. Men se youn nan prezidan yo pral mete anndan peyi a k ap pi konteste. Ou panse sa? Wi. Pèp sa m wè la gen posiblite toujou pou konteste pou vye dirijan? Dlo pa janm bliye chemen l. Ou sonje kantite dega ki te fèt lè Jovenel te met yon ti monnen zwit sou gaz la e nan jou k sot pase la yo sot ajoute yon pil kòb sou li ankò ou pèp la tèt frèt sa yo ba li l bwè li ou panse pèp sa gen leve kanpe l pral fè ankò? Ban m di w grenn bagay, tout moun ki te konn met pèp deyò anfas Jovenel yo, tout gen manje nan bouch yo. Se yon pakèt opozisyon grangou ki t ap dèyè manje. Laplipa ladan yo, yo jwenn manje a, yo panse tout bagay fini, yo poze la. Paske fò n pèp la sispann mennen, kite vye lide sa yo mennen yo. Se pou n kreye lòt nouvèl tèt lidè. Paske toutan nou pa ka pale de Moïse Jean Charles, toutan nou pa ka pale de André Michel, moun sa yo fini. Toutan nou pa ka pale de Nenel Cassy, se fini pou moun sa yo. Paske politik la bay moun sa yo kanè, e nèg sa yo travay pou yo bay tèt yo kanè. Fò n gen lòt nouvèl tèt ki soti, ki vin fè politik aktif anndan peyi a. Men, m panse opozisyon se pa kraze brize l vle di, se konstwi. Pandan pouvwa ap fè demagoji, ou menm kòm opozisyon, ou sipoze ap kreye de bagay konkrè pou moun ka wè kisa w ap fè. Men nèg isi yo, sa yo fè yo menm, se frape gouvènman an, negosye mande lajan, pran pòz, voye ti madanm yo, ti boubout yo, ti pitit yo aletranje, epi rès pèp la nan mizè. M panse sa k gen la jodi a, nou pa ka rele l ni opozisyon, nou rele l yon seri de nèg k ap chache manje. E nou fè yon bèl rale vrèman, mèsi paske w te dakò pale ansanm avèk nou e n ap rete swiv kisa fèt, kisa k ap fèt pandan ke nou menm n ap kontinye mobilize, n ap kontinye fè aksyon, n ap kontinye fè pati pa nou nan mitan sosyete a. E m ap remèsye w tou, e Jude. E yon grenn bagay m ap kite pou pèp la, m ap di pèp la, e toutan gen ensekirite, toutan gen ensekirite pa ka gen eleksyon nan peyi a. Si nèg yo vle fè yon bagay an desanm lan la, li pa posib ki pou gen eleksyon. Li pa posib paske moun yo gen tout pwoblèm. Moun yo gen lekòl ki ouvri nan kò yo la, gaz la moute pi rèd, yo pa ka manje, yo pa ka peye kay pou yo dòmi. Kounye a la, nou di nou pral nan eleksyon. E m ap di pèp la, se kontinye soulve kont pouvwa defakto sa k la a, pouvwa kolon blan sa k pran nou, k mete nou an esklavaj mantal la. Yo retire chèn nan nan pye nou, yo mete l nan tèt nou. E m ap di pèp la, se kanpe pou yo leve kanpe nan kat kwen peyi a. Nou pa bezwen kite se yon moun ki pou rele nou pou n leve kanpe. Se nou k ap dòmi nan fatra, se nou vè ap mache sou nou. Moun ki nan kan yo, li lè li tan pou yo leve, pou yo di pouvwa sa a pa pouvwa yo, ann retire l. M panse fò pèp la pridan anpil e fò nou fè yon dezyèm batay de Vètyè pou n fè yon lòt endepandans. Mèsi Beauvoir, mèsi Bèl Pwomo sou kamera a, rete konekte ansanm avèk nou pou plis videyo.